M pa peze tèt devan m se pwòp bòs mwen. E m gad vi yon atis. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen. Hola hola se Keke, byenvini nan epizòd Fouti Fanm. Gen de sansasyon nan vi an ou pa ka eksplike. Li jis pase, ou pa konn kijan pou eksplike lòt moun li. Se sansasyon sa ke m te resanti yè aprè viktwa seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Se yon melanj de soulajman avan tou, soulajman avan tou paske m t ap soufri sitou lè Costa Rica t ap pouse, jwa, chè de poul leve sou po m. Anpil bagay an menm tan, men se yon sansasyon pozitif, se de sansasyon ki fè w santi ke w vivan, seleksyon nasyonal la yè swa fè m santi m ke m vivan, e anpil, anpil, anpil jwa, anpil kè kontan, e m santi e pa sèlman mwen, sou teren an tou, aprè viktwa la, ou ka wè nèg yo ki pral salye Placide, nèg yo k ap fè anbrase lòt e tou sa, ou ka wè sa sa vle di pou yo sou teren, sa sa vle di pou nou antanke fan, pou nou antanke Ayisyen. Vrèman, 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 youn nan pi bèl jounen ane 2025 la, youn nan pi bèl jounen vi m. Li pa pi bèl paske 18 novanm se jounen ki pral pi bèl pou mwen. Sa pa yon debrief, sa e jis mwen k ap pale aprè viktwa la. E sa m gen pou m di apa Quelle prestation de Ricardo Adé, de Placide, quelle prestation collective de ekip nasyonal nou an, defansivman, nan pasyans nou, nan mantalite n pou match la, waw, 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 felisitasyon a ti mesye nou yo. Ricardo Adé, Placide, 2 jwè ke m te challenge, m te challenge leadership yo, m te challenge anvi yo, E nan match la yo montre n tout sa ke m te atann de yo. Ricardo Adé defansivman, patwon defans lan, tout duel ki 50-50, Adé genyen tout. Kik se balon anlè, kik se balon atè, Adé prezan, Adé genyen tout duel sa yo nèt. Dènye tak, dènye entèvansyon, Adé toujou prezan pou li anpeche ekip Costa Rica a make. Patwon defans lan, tout sa ke m te vle la nan entèvansyon, se pa tankou yon Adé k t ap jwe a 50 pousan nan entèvansyon, k ap foure pwent pye, non. Se yon Adé agresif, yon Adé presi, paske lè w agresif, pwoblèm nan se ke dèfwa ou ka enpresi, ou ka fè dè fot, ou ka pran dè karton, ou ka fè yon penalite, tout sa. Pa t gen sa menm, fokis, 100 pousan, presi nan entèvansyon li yo, agresif nan entèvansyon li yo, Adé an mòd patwon nan defans seleksyon nasyonal nou an. E Placide, Placide, Placide ki sove nou lè fen match la Costa Rica ap pouse, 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 Placide te toujou la ap fè travay li de dènye ranpa, parad aprè parad, 6 parad nan match la, 6 parad trè, trè enpòtan. E kolektivman pou n bouche espas, pou n anpeche ekip Costa Rica jwenn do nou paske yo te fè n anpil mal nan apèl an pwofondè yo. Nou te vin avèk yon blòk ki t on ti jan pi ba ke dabitid ke m vrèman, vrèman apresye paske blòk wo sa t ap deranje m. Blòk ba sa vin anpeche yo jwenn espas nan do defans nou. Men e pa sèlman sa, se disiplin nan. Disiplin ant Lacroix avèk Delcroix, disiplin ant Orcus avèk Adé, ou santi ou te gen yon ekip nasyonal ayisyèn k ap kominike, yon ekip nasyonal ayisyèn ki la k ap eseye fè maksimòm ni pou li fè match la difisil pou ekip Costa Rica. Costa Rica a tout sa ki te rive kreye, e lè yo rive kreye, ou gen Placide Lacan. Quel match défensif de seleksyon nasyonal ayisyèn nan, kolektivman, Providence lan efò yo, Casimir lan efò yo, Frandy Pierrot dèfwa k ap desann trè ba pou l eseye itilize fizik 6 pye 4 li an. M ta renmen konn pwa Frandy Pierrot, paske m di nou sa, lè w gon balon ou gen Frandy Pierrot k ap kouri a tout vitès dèyè w, m pa kwè anpil moun renmen sa, paske 6 pye 4, 200 konbyen kil, 200 konbyen liv petèt pou Frandy Pierrot, sa, m pa kwè pèsòn moun vle sa, e li fè sa anpil nan match fas a Costa Rica a, kote l ap kouri pou l fè entèvansyon, pou l itilize fizik li, pou l met ekip, jwè Costa Rica yo malalèz e tou sa, pou l rekipere dè balon. Se te yon pèfòmans kolektif. Se yon viktwa kolektif de seleksyon nasyonal ayisyèn nan nou genyen ansanm yè. E menm gòl nou an, se yon gòl nou fè ansanm nan pasyans. Boul lan prale, mitan teren Leverton Denley, li tounen l ankò sou kote goch lan, ou gen Casimir ki t ap jwe elye dwa men ki te delokalize l, si m ka itilize mo sa, sou kote goch lan, epi ou gen Providence ki fè apèl an pwofondè lan, youn nan rezon ke nou renmen Providence, se kapasite sa pou l kouri, kapasite sa pou l ofri opsyon, pou l eseye pase nan do defans lan, Casimir passe extérieur du pied, kalite teknik, kalite, pure kalite, E Providence fè sa pou l fè avèk sant lan, epi Frandy Pierrot finalman, finalman vin avèk gòl li, la dènyè faz kalifikasyon pou mondyal sa. M pa te enkyè pou Frandy Pierrot, m konnen l t ap rive fè gòl yo, e li chwazi moman pafè pou l fè gòl sa. N te vrèman, vrèman, vrèman bezwen gòl sa de Frandy Pierrot, e gòl lan vini lan bon moman, lan premyè peryòd, paske kounye a li mete n nan pozisyon kote sèl travay nou se pwoteje kan n. Avan nou t ap eseye pasyan, ann eseye jwenn brèch lan pou n pwodui okazyon pou n fè gòl, men kounye a aprè gòl la, nou ka relax, nou ka fè blòk ba n, fèmen espas yo, epi pwoteje kan n pou rès 45 minit yo. Sa ke nou fè avèk anpil, anpil metriz. Seleksyon nasyonal la fè m kontan e m ap salye coach la tou, paske nan dènye videyo a m te di li gen de chwa pou l fè e m swete ke coaching li an peyan. Coaching li an peyan, li vin avèk Leverton Pierre pou l solidifye milye teren sa, pou l gen siperyorite nimerik sa. E adwat ou gen Casimir ki gon gwo motè k ap kouri monte pou l pwodui ofansivman, men an menm tan tou k ap ede Orcus defansivman. Ou gen agoch Providence, on gwo motè ankò k ap fè anpil travay defansif. Vrèman, nou kapab, m pa konn si nou wè l, men Providence vrèman trè enpòtan pou ekip nasyonal nou avèk kapasite pou l defann sa, kapasite, anvi sa pou l toujou tounen, toujou ede lateral goch li an pou l defann, vrèman trè enpòtan. Se sou tout kote sou teren an, ou te gen de atlèt ki ka defann. Orcus, Casimir, Lacroix, Providence, anndan teren an, Denley Jean-Jacques avèk Bellegarde, se de atlèt. Leverton an ti jan mwen atlèt, men l vin avèk siperyorite nimerik sa anndan teren an, avèk kalite teknik sa, lè w ap sòti balon, pasyans sa pou konsève balon, pou kontwole tempo jwèt la. Chwa coach lan match sa te pafè. Nou gen avèk Delcroix tou antanke defansè santral goch nan plas Jean Kevin Duverne oubyen Metsousala. Ade fon match monstre, Delcroix tou fon match eksepsyonèl. Ade tèlman pèfòman ke li ka pa rive, nou ka pa rive wè Delcroix, men trè bon match, trè bon match de sa part. Tout nèg yo nèt byen jwe, tout nèg yo nèt fè sa ke m t ap atann de yo. Papa m t ap di nou soufri anpil. Papa m di anpil bagay. Nan chak videyo Ayiti, m toujou ap di papa m t ap di, aprè tout match li toujou pale, li toujou ekri m. E l t ap di nou soufri, nou soufri anpil. E jan m t ap di l lan, se ke ki dènye fwa nou menm Ayisyen nou fè bagay fasil? Nou pa renmen fasilite. Nou pa renmen fasilite. Lè bagay la twò fasil e lè sa nou fè erè tou sa. Non, nou renmen difikilte a, e Costa Rica te vin avèk difikilte sa kote yo pouse, yo pouse, yo pouse, yo pouse, men n te prezan pou n genyen match la. Nou soufri, kòm dab, nou soufri anpil, men alafen nou rive sòti avèk viktwa lan, paske se sa ke nou fè antanke Ayisyen, e se sa ki rele yon Ayisyen. Nenpòt jan sa ye, nenpòt ki jan difikilte yo ye, nenpòt ki jan lavi ap bat nou, n ap soufri, n ap soufri, men alafen ou konnen ap gon sèl ganyan, e ganyan sa, se ap nou menm. E se sa seleksyon nasyonal la pwouve yè. Ok, nou fin pale, kè kontan, tout bagay sa yo, debrief match, bravo, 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 ann bliye l. Jodi a se yon lòt jou, 18 novanm, 18 novanm, plim nou nan men n, nou pral ekri istwa. 18 novanm, nou gen yon sèl bagay pou n fè, bat Nikaragwa. Nou poko ka selebre, nou ka kontan aprè viktwa Costa Rica a, paske li mete n nan yon bon chemen, men nou poko ka selebre, kalifikasyon seleksyon nasyonal la pa garanti. Fò n fè travay nou fas a Nikaragwa e fò n fè travay la pwòp, fò n fè travay la byen, e fò n fè travay la avèk anpil gòl. Nou bezwen anpil gòl paske nan moman n dezyèm, paske gòl diferans Honduras siperyè a gòl diferans pa nou. Sa vle di desten n pa nan men n, plim nou nan men nou, men desten n pa nan men nou. Paske si Honduras bat Costa Rica e ke nou pa bat Nicaragua avèk ase gòl, n ap an dezyèm pozisyon. Kounye a, jan m te di l lan, gen plizyè fason w ka kalifye, ou still ka al nan yon sòt de play-off, yon sòt de baraj pou rive al nan mondyal la, kote w ap jwe avèk lòt ekip nan lòt kontinan. Men kounye a, sa pa garanti tou. Paske w gentan gen gwoup B a ki gen Curaçao avèk Jamayik. Curaçao gen 11 pwen, Jamayik gen 10 pwen. Kounye a, ou bezwen Curaçao bat Jamayik. Pou ou menm ou pase a 11 pwen fas a Nikaragwa e Jamayik gen 10 pwen, so la ou garanti antanke youn nan meyè dezyèm yo. Oubyen si Curaçao pa bat Jamayik, ou bezwen swa Panama, swa ki lòt ekip ki nan Suriname fè yon erè fas a Gwatemala oubyen Salvadò. Paske tout 2 ekip sa yo gen 9 pwen. Si tout bagay fini la jodi a, seleksyon nasyonal la elimine. Nou pa gen ni chans pou n al nan baraj, ni chans pou n kalifye dirèkteman paske nou dezyèm e nou pa fè pati de 2 meyè dezyèm yo. Sa vle di, jan m di l lan, djòb nou se fè travay la fas a Nikaragwa, fè travay la pwòp e byen avèk anpil gòl kote nou fini premye menm si Honduras rive bat Costa Rica. Oubyen si Honduras, oubyen si n pa rive fè travay la avèk anpil gòl, espere ke swa Jamayik pèdi oubyen Panama fè yon match nul oubyen Suriname fè yon match nul, nenpòt jan sa ye a, desten n pa nan men n a 100%, travay la poko fini, nou poko ka selebre, paske nou still gen yon mondyal pou n kalifye pou li, nou still gen yon mondyal pou n jwe. Ann konsantre, ann fokis, sa k fèt yè fini, la sa se preparasyon mantal pou 18 novanm pou n al ekri yon nouvo paj lan istwa foutbòl ayisyen an. Ann rete fokis, ann ret konsantre. Fanatik yo, pozitivite. Tèlman gen bagay nan moman ke m te ka di pou dat 18 novanm sa, pou match sa ke n ap jwe, tout bagay sa yo, men se de bagay ki yon ti jan negatif, m p ap di yo, m ap di yo aprè viktwa seleksyon nasyonal la fas a Nikaragwa, paske nou vle pozitivite, nou vle ke du positif avèk seleksyon nasyonal ayisyèn nan nan moman pou n rive fas a Nikaragwa, pou n fè djòb nou. E jan m te di l lan, dye foutbòl yo avè n. Like, Honduras se yon ekip ki bat nou, nou bat tèt nou yon ti jan tou, men Nikaragwa montre n ke Honduras gen difikilte sa pou l kreye okazyon pou l fè gòl, e yo pran 2 premye gòl yo finalman nan kalifikasyon, dènyè faz kalifikasyon sa, e Nikaragwa bat li. Se yon ekip ki pral fè erè, k ap fè erè. Kounya, m espere yo fè yon lòt erè fas a Costa Rica, men Honduras pa t janm envensib. Dye foutbòl yo avè nou. Dènye match nou 18 novanm, nou lan poul avèk yon Honduras ki yon ti jan frajil, yon Costa Rica ki yon ti jan frajil e tou sa. Nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sa ye ankò yon fwa, m rete kwè ke seleksyon nasyonal ayisyèn nan, n ap jwenn yon fason pou n al nan mondyal 2026 lan. E dènye sa m ap di pou m montre w a kèl pwen ke nou poko ka dòmi, fò n kontinye batay, fò n kontinye lite, se ke si n fè yon fo pa fas a Nikaragwa, ann di swa nou fè yon match nul oubyen nou pèdi fas a Nikaragwa, Costa Rica bat, Costa Rica pase premye lan poul lan. Avèk 9 pwen, Costa Rica al nan mondyal. Sa vle di Costa Rica pral sòti grif li paske yo bezwen kalifikasyon tou, swa chans pou yo dezyèm pou y al nan baraj oubyen chans pou yo premye si Ayiti fè erè fas a Nikaragwa pou y al nan mondyal 2026 lan. Lakay yo fas a Honduras, yo pral bay tout sa ke yo genyen. Sa vle di, jiskaprezan Costa Rica ka fini premye lan poul lan. Pa gen anyen ki garanti, e lè pa gen anyen ki garanti, sèl sa ki sipoze garanti w, se ke w ap fè tout maksimòm ou pou fè djòb pa w la. E se sa seleksyon nasyonal la pral fè fas a Nikaragwa, n ap fè djòb pa nou an, n ap fokis, n ap konsantre, e nou pral bat Nikaragwa. Hola, hola, se te Keke, sa e poko fen videyo an. Sa m ap di, se ke pa bliye abone w, pa bliye pataje, pa bliye like videyo a, e pa bliye kòmante. Sitou avèk konkou Fouti Fanm ke m te pale nou an. Konkou an se ke Fouti Fanm pou Nowèl la, k ap rive, ki di desanm, di Nowèl, ki di Nowèl, di kado, ki di kado, di Fouti Fanm. Fouti Fanm, ekip Fouti Fanm nan, nou te vle fè yon bagay espesyal pou Nowèl sa, kote nou te vle sipòte kominote ayisyèn ki an Ayiti an. E youn nan mwayen ke m te wè pou m fè sa, se atravè edikasyon. E avèk avansman teknolojik mond lan, edikasyon vin an liy, anpil bagay sou entènèt la kounya, e ki mwayen pou m te ka enpakte petèt vi yon jèn ou nenpòt kiyès lan, se atravè yon tablèt. N ap bay yon tablèt 25 desanm, ap gon ganyan. Chak videyo ke m fè jodi a jiska 24 desanm, avèk yon abònman, avèk yon kòmantè, avèk yon like, avèk yon pataj e tou sa, ou gen mwayen pou pran 2 pwen. E aprè 24 novanm, 25 desanm, aprè 24 desanm, 25 desanm, n ap gad cumul de pwen sa ke yon moun genyen e n ap gen yon ganyan pou tablèt sa de Fouti Fanm. Youn nan, tout moun ka jwe pou tablèt la, men se yon ganyan an Ayiti. Nou te vrèman, vrèman vle fè yon bagay pou an Ayiti, pou ti jèn ki an Ayiti yo. So, ganyan, se yon ganyan k ap an Ayiti. Hola, hola, se te Keke. Sa e te epizòd Fouti Fanm. E kesyon ke m gen pou nou, pou nou kòmanse challenge tablèt sa, se kiyès ki homme du match pa w la? Mwen pèsonèlman, m gen AD, dezyèm mwen se Placide, men ou menm, kiyès ki te homme du match pa w la? Hola, hola, se te Keke. Ciao, ciao. Pou k jalou, pou k hate, pou k ap act tankou yon snake, pou k vle check mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n, avèk san peril, on triomphe sans gloire. Je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik. Abrakadabra, rele m Harry Potter.